Yeah. Men ou pale, ou di ke ou t ap travay Ayiti, e konbyen kòb ou te konn rantre Ayiti? Bon, finalman, si w wè yo ta ban m yon travay, pou yon egzanp, pou 60 000 dola. 60 000 dola, apre lè m fin peye bòs, apre lè m fin peye bòs, pou pi piti, m ap ret a 30 000 dola lan men m. Apre lè m fin peye bòs, m ap ret a 30 000 dola. Bon, mwen menm pou tèt pa m, Ayiti m te gentan fè 3 kay pou yo. Nan 3 kay la, mwen vann youn. M te gentan fè yon kay 3 chanm nan lakou paran m anvan m pa t ko marye. Ou konn sa m di w la? M te gentan fè yon kay 3 chanm. Plis ankò, m gen lòt 2 kay m achte tè, m achte tè pa m, m te bati, tout bagay. Yon moun ki pa konnen l ka panse manti m ap fè. Tout kote sa yo, si m te mache a fich travay mwen, m t ap montre moun kòb m te konn antre. Menm gon ti bagay atizana la, m te fè yon blan kado tou dènyèman yo la, m ale la, m ale, m al mande travay yon kote, yo mande m ki pwofesyon m. Kounye a la, mwen di, a, se atizana. Anndan yo fè ti bagay atizana tou. Blan an mande m, li ta renmen wè sa m konn fè. Kounye a la, m te gon blan, m te fè kado yon ti grenn bagay. Èske ou gon tablo ke ou konn fè la ansanm avèk ou la ki tou prè a la? Non, ou pa gen? Bon, mwen menm, mwen genyen bagay lakay la, m gen bagay m konn fè, m ta montre w, si m t ap desann, ou t ap desann, m ta pase montre w. Tout sa m konn fè, ni papye, bagay. Men ou di ke kòb ou te konn fè Ayiti, ou p ap janm ka fè yo isi? Non, m p ap janm ka fè. Gaspiye m vin gaspiye tan m isi. M vin gaspiye avni m isi. Nan moman sa, m vin gaspiye avni m, mwen m pa kache pou sa. M regrèt anpil. Paske m ta wè m ap tounen lakay mwen la, m t ap santi yon delivrans. Non, poze kòman? M ta wè m ap tounen lakay mwen la, m t ap santi yon delivrans pou mwen, paske se yon tan m vin gaspiye Chili. Ok. Se yon tan m vin gaspiye. Non pa w se, kijan w rele? Bon, finalman, m p ap si tèlman ka bay non m. Ok. Ou konprann sa m di w lan? M p ap si tèlman ka fin bay non m. Pou yon rezon, pou yon lòt, sitwayen an pa vle bay non l, sa ke m ap pa, paske lemond k ap swiv mwen tou, ou konprann sa m di w lan? M p ap ka bay non m. Paske mwen menm, m pa pale de an favè de gouvènman m nan tou, de an favè de yon bann vòlè ki an Chili, ki anbasad lan, yon bann reprezantan vòlè ki reprezante nou isi, nou gen anbasadè, se yon bann vòlè moun sa yo ye, mwen m p ap ka bay non m. Paske moun sa yo pa reprezantan anyen pou, yo pa reprezantan anyen pou nou. Paske m santi sa fè m mal, m vekse anpil. Anbasadè yo pa itil nou anyen. Paske Ayisyen yo mèt sibi yon seri de aksidan, ou pa janm wè youn vin kanpe pou youn, men se pou youn ta revandike. Yo la pou yo defann lajan. Yo pa la pou yo defann anyen ankò nan peyi an. Se sa ki fè m mal avèk de reprezantan anbasadè ki isi yo, se sa ki fè m mal sèlman. Mwen m pa kache di yon moun sa. Finalman, m pa ka di, si m di mo a, se Bondye m ap repwoche, m peche devan Bondye. Finalman, m te ka di m regrèt m te fèt lan pami Ayisyen, kòm Bondye gen pou fè travay li, m di Bondye mèsi, m pa ka repwoche Bondye. Men, w ap pale tou, w ap pale tou. E se yon bèl konvèsasyon ke n ap fè. M panse ke ou gen yon mesaj kanmenm, e sa ki te pouse w pati a, se paske ou te anvi konn Chili oubyen yon moun te pale w de Chili? Bon, moun t ap pale m de Chili tou, foli avyon an tou te pran m tou, m te bezwen monte avyon, m te bezwen konn sa k rele peyi blan an. Si peyi nou an te ankadre nou, pati a t ap fasil pou nou tou. Sa a, nou te ka al vizite, menm jan a Chilyen yo k ap fè l lan, ou wè peyi yo, yo p ap pati al travay lòt kote, yo ka ret nan peyi yo, sèlman yo ka achte, yo ka fè yon demann, epi tou wè achte tikè, epi tou yo vwayaje, y al vizite yon lòt peyi, y al fè 2, 3 jou yon lòt kote. E menm jan an tou, si peyi nou an te kreye aktivite, tout lòt peyi t ap respekte nou, pati a t ap fasil pou nou. Ou konprann, men se konn sa m di w lan, nou pa t ap gen foli pou nou pati al fè anpil tan lan yon lòt peyi. Nou pa t ap gen ide pou n al fè anpil tan, pou n al fè 2 zan, 3 zan deyò, yon lòt kote. Ou konprann sa m di w lan, pati a t ap fasil pou nou. Men se konn sa m di w lan, e paske nou pa gen yon gouvènman ki ankadre nou, ki sa p fè, menm si n al mande viza anbasad, y ap mande nou yon bann papye, yon bann pwosesis, y ap pede met anfas nou. Men se konn sa m di w lan, paske nou pa gen ankadreman lan peyi nou. Ou pa wè tout lòt nasyon yo, yo tout gen ankadreman, menm si yo pa et anbasad sa la, rapid yo ba yo viza, sa pa et rapid yo ba yo. Nou menm e menm jan an tou, se pitit Bondye nou ye, si nou te gen ankadreman. lòt peyi yo te ka ankadre nou. Men èske ou panse lè w rive Ayiti w ap kab toujou fè menm travay? Wi, mwen menm la, se Bondye m ap priye, m ta wè m pral monte avyon la, m t ap fè senti m akwa, paske pou m ta wè m ap retounen, m t ap kontan, m t ap di Bondye mèsi. Men ou soti ki kote Ayiti? Bon, finalman, ni zòn kote m sòti, ni non m p ap ka ba ou l, sèlman m sot Ayiti. Pa rapò bagay la, politik lan, ou konn kòman l ye, m p ap ka ba w zòn kote m sòti, ni non m p ap ka ba ou. Enben oke, pa gen pwoblèm. Antouka, e ou te. Paske Ayisyen m ye, m konn kòman politik mwen an boule vire an Ayiti. Oke, pa gen pwoblèm. Pwoblèm nan pa Chili k prezante, se menm paske gen anpil moun. Lè m di sa, m p ap ka di w li menm. M p ap ka di w. Lè m di w sa menm. Men ou te malad isi oubyen kisa k te pase menm? Se yon maladi ki te gen ti bagay ki rive m kòmsi. Kòmsi m ta di w. Sanble ki fè m kèk bagay pou m bwè isi. Wi, se nan lari a la, men sa men pwoblèm anpil men. Fò touni menm, jou a menm. Tankou li gen dwa bwè avèk yon moun, moun nan ka mete, ou konprann? Pran egzanp, yon motè, li ka dwoge l nan sa l ap bwè a, san w pa atann, epi. Depi lè a m ba misye anpil respè menm. Kote m wè l m salye l. M te gen byen Ayiti, m te gen byen. Se pou byen m te gen byen. M te gen 3 motosiklèt. M achte, m te gen 3 motosiklèt. M achte. Plis ankò m te gen machin mwen ankò. M gen 3 kay mwen. Mwen m son nèg ki t ap pase. Men sa k te rive w la, ou voye ranje sa, e tout bagay anfòm aktyèlman? M kwè lan Bondye, pa gen anyen k ka fèt ankò. M kwè m rive lakay mwen. Nan afè Chili sa, gen Ayisyen ki kontan moun k ap vann tikè a. Yo fò achte tikè a avèk yon pri pou rezo sa Chili vin plis kraze. Lè vin gen opòtinite, moun ki gen ka gen mwayen vle deside. Ou ka antre yon ti jan pi fasil, men yo tou fè l tounen yon biznis. Nan ki fason? Yo achte tikè a. Yo di w, m ap ba w jwenn travay. Ou kòmsi di e travay la e pou yo l ye. M ap ba w jwenn travay, m gen travay. Vini, paske yo kontan konnen ou gen mwayen pou yo fè biznis ansanm avè w imedyatman. Kounye a la, yo ba w konsèy, yo fè w achte tikè a. Vini, vini, yo pran l an ameriken. Epi yo kenbe w lè bagay la kòmanse vire. Lontan, Chili te bon. Pa t gen anpil moun, ou konprann sa m di w la? Menm jan kounye a fè la, ba, ba, Yon sèl mo m te ka di, yon dènye mo m te ka di, gouvènman ayisyen, mwen menm mwen santi m fyè, m santi yon fyète pou mwen, pou m kanpe devan ekran an, a tout kè m, paske se ayisyen m ye nèt. M santi m fyè pou m retounen lakay mwen. Gouvènman ayisyen, mesaj m ap voye ba nou, m wè nou voye yon reprezantan vin isi kòm anbasadè pou reprezante ayisyen, pèp nou an, pitit Desalin nan, pitit Kapwa a lanmò, pitit Petyon, Kristòf. Sèlman, sèl bagay m kapab di nou, sèl bagay m kapab di nou, Sèlman, konbat gouvènman, reprezantan nou an ki isi an, reprezantan nou an ki isi an, li pa itil pèp la anyen. Pèp la ap sibi, gen de aksidan k ap pase pèp la. Nou pa gon reprezantan ki pou vin pale pou nou, ki pou vin kanpe pou nou. Sèlman gouvènman ayisyen an, m mande w, reprezantan anbasad sa, m pa konn kisa l itil lan Chili. M pa konn kisa y ap fè lan Chili. Yo pa itil pèp la anyen. Yo pa itil pèp la anyen. Tanpri, gouvènman ayisyen an, m mande w pou fè yon ti chita pale avèk anbasadè ki isi an, pou mande l kisa l ap fè pou pèp la, kisa l itil pèp la. Se sa sèlman m ta renmen pou mande anbasadè an. Anbasadè a pa itil pèp la anyen menm, sèlman si yo la pou yo fè kòb, yo la pou yo fè yon seri de bagay. Sèlman, gouvènman leta ayisyen an tou, yon sèl bagay m mande w ankò. Ayisyen sa yo ki pral Ayiti an, m ta renmen nou met tèt nou ansanm. Menm jan tout nasyon kole tèt yo ansanm pou yo viv, tout gouvènman kole tèt yo ansanm pou yo viv avèk pèp yo an. Yo kreye aktivite, yo kreye tout empresia, m pa konnen, oubyen faktori, sa l te ye an, m mande nou pou nou kreye travay pou ti pèp nou an. Kreye aktivite pou ti pèp nou an, pou Ayiti ka gon chanjman. Ayiti se yon ti peyi ki dous anpil. Gouvènman Ayiti an, m pa kache di w sa. Mwen menm, se pandan ke m pati, m kite peyi Ayiti, m konn valè peyi m lan. M konn valè peyi nou an, nou gen bon solèy. Nou gen bon solèy, nou gen bon lanmè, gen yon seri de bagay nou gen Ayiti, nou pa jwenn li nan peyi blan. Sèlman, Sèlman sèl bagay, m mande nou pou nou met sekirite. Mete sekirite pou nou viv an pè, pou nou tounen lakay nou. Sèlman yon sèl bagay ankò, mete travay, mete aktivite pou pèp la jwenn pou yo fè, pou nou pa gen ide pou n al nan peyi blan ankò. Ditou, wè mwen menm tounen m tounen lakay mwen. Se sèl Bondye k pou pran m pa lanmò. Apre sa, m pa gen okenn vwayaj m ap fè ankò, sèl vwayaj lanmò sèlman m ap tann pou m fè, m pa gen okenn vwayaj m ap fè ankò lan peyi pa m. Se dènyè esperyans ke m te vin fè lan vi pa m lan peyi blan, m pa gen okenn esperyans m ap fè ankò lan vi pa m ankò. Dènyè vwayaje m vwayaje, m pa gen okenn vwayaj m ap fè ankò. M ap tounen, m al viv a madanm mwen, pitit mwen, m fini. Dakò. Mèsi zanmi pa m dèske ou te ban nou ti enfòmasyon sa. Ou sou paj animatè Jouden Lòm Saj. Mèsi ansanm avèk tout moun ki t ap swiv nou.